Nan yon sosyete, nan yon fanmi, e jan nou kapab wè l, e souvan, jan nou reyini, jan nou konn ap bay blag, zanmitay, youn kole sou lòt, youn ak lòt. Nan yon relasyon zanmitay, e m te ka pran egzanp de moun ki zanmi, e ki gen yon bòn mach oubyen ki gen yon biznis, oubyen swa lekòl, oubyen nan relasyon bò lakay zanmitay yo leve ansanm. E de moun sa yo ki chwazi zanmi, ki gen yon relasyon m te kab di ki fonde antre yo depi alabaz. E yon lòt moun ki vin rankontre de moun sa yo ki te gentan zanmi, e kounye a li vin entegre m te kab di, e patisipe nan goute a oubyen nan pozisyon yo wè de moun sa yo menm yo gentan ap viv. Gen bagay ki pa dwe fèt e anpil prekosyon dwe pran toutfwa pou pa gate zanmitay m te kab di oubyen akò de moun sa yo te genyen e ke yo t ap viv lontan lontan. Swa nan fason oubyen atansyon ou vin bay youn ladan yo ki vin plis pa rapò avèk lòt la, lè sa a ki pa bon paske ou te gentan jwenn yon bagay ki te la avan. An dote tèm, ou pa dwe kraze e m te kab di sa ou te jwenn oubyen sa ou menm ou vin jwenn ki te deja enstitiye oparavan. Ou dwe toujou evite e pou w pa fè de bagay k ap kont volonte oubyen kont pèsonalite, m te kab di zanmi sa. Se sa k fè, frè m nan dwe pran anpil prekosyon jis pou l pa gate zanmitay mwen avèk zanmi m nan. Yon fason pou l pa rejte m, epi pou frè m nan li menm, lè sa a, tout akò yo oubyen tout trip nou te konn fè ansanm, e se li menm k ap, m te kab di, jwi yon seri de privilèj e yon fason pou l bòykote m. M panse tout ti prensip sa yo oubyen tout ti nòt sa yo, nou dwe pran anpil a kè, jis gen de bagay pou n evite fè e gen de bagay nou dwe konnen tou.